Maryaj Blondedy Ferdinand ak D-Perfect. Èske Blondedy Ferdinand ak D-Perfect marye? Ok, repons lan pou ou nan videyo sa a. N ap mande w pou gad videyo a jiska lafen. Ou menm ki poko abòne, pa bliye abòne nou sou tout kote ou jwenn. Tout moun jwenn TV. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Tout moun jwenn TV antre lakay ou. D-Perfect te fè yon pòs, li di, M tèlman kontan avèk desizyon ke m pran an. Desizyon ke mwen pran pou lavi m, pou m renmen w, viv avè w, pwoteje w, sipòte w, ba w lanmou san mezi, envesti tout sa m genyen, tout sa m ye nan ou. Ba w bagay tout tan, menm lè w pa mande m li, l ap pale de berejèn nan, nan bon kou move tan, jiskaske lanmò separe nou. Lè w wè l nan lari, silvouplè pa bliye ke se madam Blondedy Ferdinand Danger. Sa se pòs D-Perfect te fè yè. Blondedy te fè pòs tou, men m pa t gentan screen li. M pa gentan fè pran pòs Blondedy a. Sa yon ti pòs li fè pou moun ri. Kote l te di li pa rele l Blondedy Ferdinand, rele l Blondedy Ferdinand Danger. M pa gen pòs nan la. M ap chèche l la. Ok. Sa se yon lòt ti pòs li te fè. Se ex ou ye, pa fout text mari m pou w ap mande l èske l marye vre. Yes li fucking marye. E se mwen ki madanm li. Sa w bezwen? Hey tifi rete nan liy ou. Sa se Blondedy ki fè pòs sa. Ebyen, moun yo menm pa kwè vrèman, malgre tout prèv sa yo, yo pa kwè. Paske m sonje lè Blondedy te fè yon bagay nan dwèt li avèk bag D-Perfect, lè l te gen mizik ki pral sòti pou ou a, tout moun te di se bòz. E jodi an vrèman, menm mwen menm tou m te pran. E nou kapab wè vrèman, se pa t bòz, e jiska prezan ti bagay la nan dwèt li, se relasyon ki te gentan la. Relasyon te fonde. Men tout moun te kwè se yon relasyon bòz. Ok. Gen moun ki di tou, Blondedy Ferdinand se yon mizik li pral sòti. Gen lòt moun ki di tou, ekip, gen yon mizik ki pral sòti, men li pale de koup, de relasyon, se Blondedy ak D-Perfect ki jwe wòl la. Gen moun ki di tou, se pou VH1 ap choute, paske nou konnen Blondedy, li nan VH1, malgre li poko ofisyèlman pou n ap gade yo poste li, nou ka wè se sou sezon Florence lan yo lage ti foto Blondedy, men li poko sòti. Se sa moun yo di. E n ap swiv tou. Ebyen, nou bezwen prèv vrèman èske Blondedy marye? Ok, daprè sa mwen wè, mwen di wi. Daprè sa mwen wè sou rezo a. La, sa se Steeve Khé ki te nan maryaj lan. Gade bèl vès li byen fre. E yo di maryaj sa se yon maryaj ki te trè lou, te gen yon pakèt gwo moun ladan l. Ok, sa se Steeve Khé. Ok, ki te nan maryaj la k ap felisite. Sa se lòt moun, n ap gade lòt envite yo toujou. Moun estaf ekip lan te la, rèd rèd. Men lòt moun ankò ki te la toujou. Sa se tout moun k ap felisite Blondedy pou maryaj lan. N ap gade, Erwin Papillon te la tou. E n ap gade tout moun toujou. Erwin te la, madanm Erwin te la, Shabba. Sa se manager Blondedy Ferdinand ki se Frantz. Frenchy, yo rele l Frantz, I don't know. Cherif, sa se Frantz, manager. Gen yon moun ki te di nan yon kòmantè, Jean Louis a pa la ankò, ok Blonde. Blonde di, désormais. Jean Louis se sinyati Yves, sinyati mari l. E nou konn D-Perfect se Danger. E sa k fè l pote non Danger a. Sa se Solo k ap kriye, o Jezi m pèdi fanm nan vre. Se yon moun ki renmen fè moun ri, se konsa. Sa se tout prèv ke Blondedy marye vrèman men n ap gade la. Men gen moun se foto Blondedy, se kote seremoni an ta renmen wè. Ok. Sa se tout pòs moun yo fè. Antouka, e nou pa rete la pou long. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a, mèsi a ou menm ki pataje videyo a. Mèsi pou sipò ou. Mèsi e n ap mande pou follow nou tout kote. Pa bliye ba nou yon like, pataje, envite zanmi, envite yonn, de, twa. Mèsi a ou menm ankò. Mèsi paske w abòne, ou fè nou rete an vi sou rezo a. Nou la pou yon lòt videyo. Bye bye.